Hello hello guys, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen back avèk yon lòt videyo pou nou. Ou menm ki nouvo sou chanèl sa, mwen ap envite ou pou abòne ansanm avèk chanèl la, e si ou te deja la, mwen ap di ou mèsi pou sipò ou. So guys, nan videyo jodi a, m pral montre nou kijan ke nou kapab prepare yon savon ki bon anpil pou netwaye po, ki se savon kawòt ki fèt a baz de kawòt guys. So li vrèman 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 bon pou netwaye po nou, pou elimine tach ak bouton, e anplis pou eklèsi po nou. Ok guys, ann nou rantre nan videyo a pou ke nou reyalize resèt sa. Nou ap bezwen kawòt. Kounye a, mwen pral mete kawòt yo bouyi avèk yon ti dlo, mwen pap kite yo tèlman twò kwit. Aprè sa, sa se savon mwen an, se yon savon ki fèt a baz de gliserin. Mwen prale koupe yo guys, m ap koupe yo an peti mòso pou lè mwen mete yo fond pou yo kapab fond pi rapid. Ok, mwen koupe yo konsa, aprè sa mwen prale rekoupe yo piti ankò guys. Ann nou rete swiv videyo a ansanm avèk mwen, pandan ke mwen ap envite ou pou abòne ansanm avèk chanèl la si ou potko fè sa, epi kite yon pous ble pou mwen. Men kijan ke mwen rache yo guys, mwen koupe yo piti. Vwala, mwen deja fin koupe yo, kounye a mwen ap itilize yon chodyè, yon ti pwalon, ou ka itilize nenpòt sa ou vle, nenpòt sa ou menm ou deside ou vle. Mwen ap mete savon an nan pwalon an, aprè sa mwen pral mete li sou dife. Mwen deja mete yon ti dlo bouyi sou dife an. Kounye a mwen pral mete savon mwen an fond nan dlo sa ke mwen te mete bouyi sou dife an. Mwen ap itilize yon kiyè, ou kapab itilize yon kiyè bwa oubyen yon kiyè ki solid. Sa se kawòt mwen yo guys, kounye a mwen ap koupe yo an peti mòso pou mwen te kapab ale mikse yo. Epi sa se dlo mwen te mete kawòt la bouyi an guys, mwen ap mete enpe blende ansanm avèk kawòt la. Nan savon an mwen ale mwen ajoute yon kiyè lèt ki ap ede savon mwen an fond pi rapid. Epi mwen ap mikse li pou savon mwen an te kapab byen fond. Lè ke savon mwen an fin byen fond, mwen ap mete yon ti lwil kokoye. Aprè sa, kawòt la mwen t ap mikse a guys, mwen ap ajoute li nan savon mwen an epi mwen ap byen melanje melanj lan. Vwala, mwen ap byen melanje l la guys. Sa se yon ti curcuma, mwen ap ajoute yon kiyè curcuma. Mwen ap byen mikse li pou tout melanj la kapab byen melanje. Epi mwen ajoute yon ti lwil doliv, yon ti lwil doliv avèk yon ti lwil kokoye ki 100% natirèl. Epi mwen toujou kontinye ap byen melanje melanj lan guys. Sa se yon ti vitamin E, mwen ap pran 2 konprime, ok, mwen mete 2 konprime vitamin E. La mwen ap ajoute yo nan melanj lan. Epi mwen kontinye byen mikse melanj mwen an. Vwala, mwen deja fini avèk savon an. Sa se moul savon mwen yo. Mwen ap pase yon ti lwil kokoye nan moul savon yo. Ki ap ede lè savon an fin bon, lè savon an frèt, ki ap ede mwen dekole savon yo pi fasil. Nou ka wè kijan ke mwen ap fè prese guys, se yon fason pou savon mwen an pa gentan twò di nan men mwen, mwen ap prese mete li nan moul la pou l te ka gentan pran fòm savon. Lè ke mwen fin ranje tout savon mwen yo nan moul lan guys, mwen pran yon ti alkòl mwen ap frite sou li. Aprè sa mwen ap kite savon mwen yo frèt guys. So, savon yo deja prè, sa se savon mwen yo, kounye a mwen ap nan moul lan, mwen ap retire yo. Savon sa se yon savon ki natirèl, se yon savon ki 100% òganik. Se yon savon nou menm nou fè lakay nou pou ke nou kapab pran swen po nou, pou nou fè po nou bèl, pou nou retire tach avèk bouton, akne ki nan vizaj nou, sou po nou, guys. So, se yon savon ki vrèman, vrèman enpòtan, ki vrèman bon pou po nou. E ankò, ou kapab itilize savon sa sou po ou otan de fwa ke ou menm ou vle. Ok, bebe m yo, so se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Si ke nou te enjoy li, kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m kisa ke nou panse de videyo a. Kite yon like, abòne ansanm avèk chanèl la si ou potko fè sa. Ede m pataje videyo sa ansanm avèk tout fanmi ou e zanmi ou pou plis moun kapab konnen chanèl la, pou yo kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Konsa nou ap rete ansanm epi nou ap grandi ansanm. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!